Kounya la, m ap oblije. O Senyè, di yon mo pou mwen non Jezi. M ap oblije pran lari a. Mwen fè, mwen brase lari a, mwen fè bras. Paske m pa jwenn anyen. Men dat kay la rive. M ap oblije pran lari a pou mwen brase. Jezi gade mizè m ap pase non Senyè. Mezanmi, mezanmi, oh Jezi gad mizè m nan menm manje m pa ka jwenn pou m manje andan yon kay. Men dat kay mwen rive, mwa kay rive sou mwen, m pa ka jwenn manje. Gade anba kote m pase m pa jwenn manje. Oh Jezi, gade mizè m ap pase non Senyè. Pouki se mwen? Jezi, ki mizè sa? Depi maten m kanpe bò isi a. M pa janm jwenn yon ti fanm pase bò isi a menm. Sa vle di genlè pa gen kèk ti medam ki ka ret bò isi a menm. Petèt lajan m ta distrè m t ap ale. M ta bon sou yo. Bon, m eseye kanpe pou toujou kot m a wè si kèk medam k ap pase la, m a bon sou yo. A kèk ti pawòl. Si yo ban m solo la toujou. Siro, ti pit la di m li grangou depi maten. M pran lari a depi maten, m ap mache. E m te di m al brase lari a, m pote yon bagay pou li. Epi m pa jwenn anyen pou m pote pou li. Kòman m pral rive sou pitit la la? M ap mache m wè Jezi. Silvouplè. Wi, mesye. Wi, avan m ye, vin pale silvouplè. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi. Bon, non pa m se Rodney bay sa. E ou menm, ou ka di m kòman w rele silvouplè? Non pa m se Yasvine Joseph. Bon, si m rele w la se sans ou w ap pase la, pandan w ap pase la ou konnen sans ou vrèman atire m. Vrèman? Wi. Ou son. E anba kote pa m pa ka jwenn manje pou m manje. Lè grangou ap koupe souf mwen. M ap al pran lari, m ap oblije al brase lari a. Paske mwen m pa gen anyen pou fè. Depi maten m ap fè ti travay nan kay la la. Bon, mèt kay la pral vin kote m la. Bon Jezi, kisa m pral fè? Oh Jezi, gade mizè m nan. Poukisa se mwen ki pou ap pase mizè konsa? Wouyy, Jezi. Bon kisa m pral fè la? Bon kisa m ap fè la? Bon mèt kay la pral vin kote m la. E pa lari pou m pran? Pèt lè li vin la li pa jwenn mwen. M ap pran lari. M ap pran lari a mèt brase paske m pa wè anyen m ap fè la. Depi maten m lakay la. M grangou m pa ka jwenn anyen pou m manje. M ap oblije pran lari. Bon, m ap pran lari a wi. Paske m pran lari a. Jezi ki mizè m sa sèvi? Ki mizè m ap pase? M ap pran lari. Ou rele m menm? Wi, se pou sa m rele w. Ou wè m nan wout mwen, e se pou premye fwa ou wè m, kòman ou fè nèke ou wè m epi sisi? Menm kòman ou fè renmen m trè prese m nan wout mwen la, m a pwoblèm mwen nan tèt mwen lè w vin rele m pou vin di m atire w, kòman m fè atire w? Bon jis seri sa ka rive bay sa yo, sa ka rive mwen on abe la m renmen w bay sa yo m pa bay sa yo, m pa konn si w ka fè m kado nimewo telefòn ou na kontinye pale nan telefòn, sa ou panse? M pa panse m pa panse ba w nimewo paske nou menm jèn gason sa yo nou toujou prè pou n depi w wè nou kanpe bò lari an la veye bèl timoun k ap pase nou toujou sou bwas. Non cheri sa pa pwoblèm ou mèt fè m kado l silvouplè. M pa anvi ba w nimewo a. Silteple ou mèt fè m kado l please. Antouka kòm ou pèsiste m m ap ba ou l men a kondisyon pa nwi m. Bon sa pral depan de nan ki sans m pral nwi w la. Bon m mete l m mete l. Pa gou telefòn menm ou byen pa w gen lanmou. Li gen kòd, retire kòd la. Lè w di pou patat la manman w jete vitamine wi. Amen. Manje non. Li cho. Men. Ey, on y habite. Ou fini vant ou plen? Kite yo la. Talè m ap wè yo kite m kite patat la desann. Manman. Di m non piton. Yon bagay pou m di w. Kisa l ye la? Talè a. Talè a. Se ka se nouvèl ou pral ban m non piton, m pa ka resevwa nouvèl. Pa nouvèl, yon bagay m ap pral di w. Di m, m ap tande w pito. E pito m mouye, depi w gon bagay pou di m, fò w pa kache m li, fò w di m li. Dat w ap esplike m, depi lè m gen 3 zan ou di m papa m te mouri. Wi piton m. E ou di m konsa, ou te. W anrejistre non an Yazlin. Dakò, mèsi, dakò. Pa gen pwoblèm. Lè m rele w, m ta swete w pran nimewo, pran telefòn nan. Enben, ok, n a pale yon pwochèn fwa. Enben, ok, dakò, cheri. Dakò. Dakò. Manzè ka pale a la, sans manzè byen atire m la. Fò m sou manzè kanmenm. Kèt. Sa misye panse li ye la menm? Sa misye pran pòz jènjan. Li genlè panse li ka bon sou Yazlin. Men m konnen fò m brase l kanmenm. M ap brase misye kanmenm pwochèn fwa m kwaze avè l. Manman, m pa gen lechwa, an dat nou la, fò m al brase pou m wè kòman m ka ede w, paske w pase. Kòman w pral brase a pitanm? M konn se nan televizyon m konn tande moun yo di lè yo gade televizyon yo tande bagay brase. A ou konn gade televizyon? M pa kote m gade televizyon pitanm. Kote m chita la ou wè m gen tele? M pa gen televizyon non pitanm. Lè moun yo ap esplike m tande. Manman, m pa gen lechwa. M ap desann lavil. Kisa pitanm w ap desann lavil? M ap desann lavil m al wè si m a brase m ka ede w. Ki moun ou gen lavil? W ap desann lavil touken. Wi manman. Kòman w ap desann lavil la? Bon ou pa gen fanmi lavil, ou pa gen moun lavil. Sèl vye sè a m te genyen i mouri. E i mouri lavil, li k te pou te ka fè m al konn lavil, bon se andeyò yo te vin avè l yo te antere l. M pa konn lavil, ou menm tou ou pa konn lavil. Pou di m ou pral lavil pitanm. Men manman m ap blije, m pa gen lechwa non. Pitanm, ponkò, bagay serye ou di a. Oh Bondye, gade depi maten m nan lari, depi maten m nan lari, gade kounya m ap antre lakay m san espwa. Moun yo mete m deyò wi. Mèt kay la mete m deyò jezi. M ap kontinye rive lakay mwen, paske m sot nan lari m pa jwenn. Ey, ti cheri, sa nou ap mache tout nan dekouraj mwen. Ka fè m pale w silvouplè? Ti cheri, m pale w silvouplè. Pati. Avè w Mwen m rele a. Wi, avè w m ye, m pale w. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm? Sa gen w ap mache tout nan dekourajman nan lari a bay, se w ap mache yon fason. Bèl timoun tankou w, sa gen w ap mache tout nan dekourajman. Ki pwoblèm ou genyen? Ou ka di m silvouplè? Mesye, si m rakonte w pwoblèm mwen, ou p ap ka ede m. Ou p ap ka ede m. Non, ou mèt di m, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Sa ka rive m pa ka ede w a 100 pou 100, men. Mezanmi, hey, sèl 5 goud m gen nan pòch mwen la, sèl 5 goud m gen. Kisa m pral jwenn m achte ak 5 goud sa m pot pou My Love lakay la menm? Kisa m pral jwenn? Menm yon machann bonbon m pa wè k ap pase pou m ta achte yon bonbon m pot pou pitit la. Kisa m pral bay pitit la? Grangou ap tiye pitit la lakay la, mezanmi Jezi. Ede m non Senyè, ede m. Ede m ak pitit mwen an. Li mèt a 20 pou 100 m ka ede w. Ok, kòm ou di m ede w, m di w pwoblèm mwen yo, m ap di w yo. Paske m gen anpil pwoblèm. M gen yon kay sou kont mwen pou m peye. M pa gen anyen, m pa gen lòt bò, m pa gen isit, m pa gen l, m pa gen la. Depi maten m pran lari, ou pa wè kòman pye m blanch, pye m blanch. M pran lari yon sèl vye rad sèlman m mache. Men kounya m ap antre lakay, m pa jwenn anyen non mesye. Bon. Mizè m ap pase. Kòm ou esplike m pwoblèm ou bagay sa yo, m pa ka ede w a anpil. Sa m genyen an, m ap sipoze ba ou l, m pa gen anpil. Se vre. M ap ba w 100 goud, w al nan lari a, w al fè komès. Si mèt ou bagay, w al chache. Silvouplè. W al achte pou di sa w bay sa yo. M pa gen anpil non, m pa gen anpil, ou mèt pran sa. Mèsi wi, mèsi, mèsi. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Non, ou mèt leve, pa gen pwoblèm. Ou mèt leve, ou mèt leve, ou mèt leve, ou mèt leve. Wi. Pa gen pwoblèm. Mwen t ale, al nan lari a fè komès ansanm avè l, epi l ap moute. Ou byen wi. Dakò, mon amour. Ok. Dakò, cheri. Mesye, gad kijan mesye bon moun. Ok. M konn sa m pral fè a lajan sa. M pral fè komès. M pral fè komès dlo pou m brase lari an, pou m ka peye kay la. Paske si m pa fè sa, mèt kay la ap mete m deyò. Mèsi Jezi, mèsi Bondye, mèsi. Bon, ou prale a Tchoukin. Chita la m pale ansanm avè w. Chita m pale avè w, Tchoukin. Non, manman, pa rele chwa. Tchoukin, ban m kanpe pito. Nou la, nou pa Tchoukin, sa w di m ou pral fè, w ap desann lavil. Men se mwen k pou ede w, pa gen yon lòt moun ki pou ede w ankò, manman. Tchoukin, ou pa pral lavil, ou pa gen moun lavil, ou pa konn pyès kote lavil, ou pa pral lavil pitan. Men manman, m ap sètoblije ale, m p ap ka rete. Kòman w prale a pitan m? Ou rete pitan m pa ale, rete la pitan m. Bon sa w pral fè lavil la? Pitan m di w pa ale pitan m, rete la. Rete pitan m, pa ale pitan m di w non pitan m, rete. Rete m di w pa ale. A m di w rete, rete. Pitan m, tanpri pitan m, m priye w gras, pa ale non pitan m. Wè lavil kote w ap kite m. Si m malad pitan m, kiyès k ap vide ti dlo pou mwen? Jezi oo, dri m ap koupe. Tchouken ale, Lisa ale. Papa, m pa gen moun pou m rele. Jezi! Pote m sekou non Senyè! M pa gen Tchouken, m pa gen Melissa. O Bondye! Sa m pral fè? Jezi! Woy! M ap reziye m. Jezi, ke ou pwoteje l nan tout sa l ap fè. Pou vann, vin achte. Yo gen bon sèl, vin achte, men pèpèt. Oh, machann pèpèt? Ban mwen pèpèt. Ban m gade yo. Sa nan moun an piti. Ou mare w piti a tchè. Hey, kòman w vann pèpèt yo? 5 goud, wi. Sa 5 goud? Wi. W ap fè peche nan lari a. Oh! Madanm ou touye pèpèt la twòp pou mwen. M ap achte, m ap achte, ok, ok. Ban m wè si m jwenn 5 goud pou m achte yonn. Mezanmi. Men non. Mèsi. Men pèpèt.